Bonjou, bonswa tout moun. Kòman nou ye? Se mwen menm ankò, Cuisine Olanda ki rantre nan kay la avèk yon bèl ti videyo pou nou. Mwen pote yon kokiyòl pou nou. M pral montre nou kòman mwen menm mwen prepare kokiyòl mwen. Mwen genyen 2 ze la pou m prepare resèt kokiyòl la. Wi, epi n ap gade la, n ap wè mwen genyen yon ti zès sitwon avèk yon ti poud kanèl. Si w genyen miskad, ou ka ajoute ti poud miskad ladan l tou. Epi nan tas sa mwen genyen poud elevasyon, m ap ajoute 2 kiyè sèlman. Nan tas sa mwen genyen sik, m gen demi tas sik, epi n ap gade la nou wè m gen yon ti sèl. Fòk ou toujou ajoute sèl nan resèt yo. Epi mwen genyen esans blan. Kounye an la mwen genyen esans nwa pou m mete ladan l, sa se lèt mwen. M pral prepare ti kokiyòl mwen byen gou. Epi sa se 2 tas farin mwen genyen nan bòl sa. Epi sa se bè mwen pral itilize. Sa se yon grenn fig mwen pral mete ladan l. Byen bat fig la pou fig la ka byen mou, epi pou resèt ou ka sòti byen, byen lejè. Pa bliye, si w pa mete fig nan resèt la, ou pral fè kokiyòl pa mete fig, li p ap fin oke. Kounye an la, n ap gade, n ap wè bòl sa, m pral kase 2 ze mwen yo, m ap pran blan ze a, m ap bat li byen bat, m ap fè l tounen nèj, epi pou m prepare resèt mwen an, mes amours. Rete branche, nou pral wè kòman mwen ap fè tout pwosesis yo. Epi tou, si se konsa ou konn fè l, ou ka kite yon kòmantè pou mwen, ou di se konsa ou konn fè l. Si ou poko konn fè l tou, al eseye, mes amours, ou p ap regrèt. Kounye an la, m ap kase lòt grenn ze ankò pou m mete nan bòl la pou m bat li. Ok, kounye an la, mwen pral itilize yon machin pou m bat li pou l fè nèj. Nou wè ki machin mwen itilize. Ou menm, si w pa gen machin nan, ou ka itilize yon fouchèt pou bat li oubyen yon lòt bagay pou bat li, pou byen, byen bat li. Pa fòseman e machin lan pou itilize, paske anpil resèt yon moun ka fè, ou menm ou anvi al fè l tou paske li vrèman gou, piske ou pa gen machin nan pou itilize l, ou menm ou gen dwa pa enterese. Men si ou pa gen machin nan, ou ka toujou enterese fè resèt la. Pandan m ap bat ze a, l ap tounen kim, mwen ap remèsye chak grenn moun ki abòne a chanèl la, ki like, ki kòmante e ki pataje l tou. Si w poko abòne, fè sa pou mwen silvouplè. Si w nouvo, byenvini. Pa bliye, kite yon kòmantè pou mwen pou di mwen sa w panse. Kounye an la nou wè kòman mwen fin bat li, nou wè l fè nèj, li fè kim nèt. Kounye an la m pral mete l akote epi m pral pou resèt la. Sa se bè mwen mete nan bòl la, mwen pa fonn bè la nan microwave, men mwen ap itilize menm machin lan pou mwen bat bè la. Se avèk menm machin sa a mwen pral itilize pou m fè resèt la prèske atal fini. Kounye an la, m pral mete demi tas sik mwen an ladan l paske m pa fè twò twò anpil. Sa vle di, chak ou ap fè yon kantite ki plis, ou mete plis engredyan. Kounye an la, m ap bat sik la. Lè w ap fè l, make sure pou sik ou byen, byen bat, paske si sik lan pa byen bat, lè w mete kokiyòl la nan lwil lan, l ap kraze, l ap kase nan lwil lan. Byen bat sik ou nan tout bagay yo pou l ok. Kounye an m ap mete jòn ze a, m ap bat li ansanm avèk li ankò pou tout bagay mwen yo byen mikse. Ok, kounye sa se fig lan mwen te genyen an, mwen ap ajoute ladan, pral fè menm pwosesis lan, m ap bat li. Si ou pa gen machin nan toujou pou bat fig lan, ou ka itilize yon fouchèt pou byen, byen kraze fig lan, epi bat pou fig lan pa rete avèk boul, byen, byen kraze fig lan, epi pou mete l nan resèt ou an. Konsa, kokiyòl ou ap sòti byen gou, byen bon, byen lejè. Ok, nou wè kòman fig lan li menm li bat la byen byen molas nan resèt lan. Nou wè kòman m ap m ap mikse li. Li byen molas, byen byen molas nan resèt lan. Kounye la, mwen ap itilize zès sitwon avèk poud kanèl la. Nou wè, mwen mete yo ansanm nan resèt la. Epi, kounye la, m pral mete ti sèl mwen ansanm avèk li. Epi, m ap mikse li. Men sèl la, nou wè mwen mete prèske yon kiyè sèl, yon ti kiyè sèl ladan l. Lè w mete sèl ladan l, li vrèman ogmante gou a, li ba l yon bon, bon ti gou. Nou wè kounye a m ap mikse li, m ap mikse tout bagay mwen yo ansanm. Li byen santi bon, mes amours. Ok, mwen fin mikse l la. Kounye a la, sa m pral ajoute, se esans lan m pral mete ladan l. Sa se esans nwa ki se vayniya a. M ap ajoute yon bouchon ladan li. Epi sa se esans blan li menm, m ap ajoute 2 ti bouchon paske bouchon esans blan li pi piti. Nou wè, m ap ajoute 2 ti bouchon ladan l. Resèt lan gentan byen santi bon, san kokiyòl lan poko fin prepare, li gentan ap di manje m, manje m. Nou wè kounye an la, mwen mete ze a, nèj lan m te fin bat la. Nou wè kòman m mete l ladan l, m pral remikse l ankò pou tout bagay mwen yo fè yon sèl. Si w ap fè l tou, ou gen ti wonm blan, ou ka ajoute ti wonm ladan l, men mwen menm mwen pa mete. Epitou ou ka mete ti poud miskad nan resèt lan tou. Men mwen menm mwen pa mete nan pa m lan. Kounye a la m pral mete farin lan. M ap mete kouch farin, yon premye kouch farin epi m ap mete lèt. Se an mezi m ap met farin epi m ap mete lèt. Yon fason pou pat la li menm li vin pa twò mou nan men w, paske si w mete lèt la avan, li gen yon kantite farin li pral manje ki ka vin twòp e twòp egzajere nan men w. Nou wè kounye a la, men ni m ap mete ti lèt ladan l. Wè, demi tas lèt. Menm jan m te mete demi tas sik, demi tas lèt. Epi mwen mete 2 tas farin. Men ni m ap ajoute farin toujou, mes amours. Nou wè kòman farin mwen la, wouch, byen molas, byen slow. M ap mete farin toujou epi mwen kontinye ap mikse l. Kounye a la, nan ti rès farin mwen rete nan bòl la, mwen ap ajoute poud elevasyon an ladan l. Mwen mete yon kiyè, mwen mete yon lòt kiyè ankò, sa fè 2. Moun toujou ap mande kisa ki poud elevasyon. Poud elevasyon an se sa ki pou fè farin nan leve a. Ou ka rele l ledven tou. Men pafwa nou konfond li ansanm avèk ledven. Poud elevasyon an li tankou yon bikarbonat, epi ledven an li fèt avèk yon bann ti grenn. Ledven an le pli souvan yo itilize lè y ap fè pen, men isit kote nou ye, nou pa prèske itilize ledven an, nou itilize poud elevasyon an. Nou wè kòman m fin mete farin mwen an ki te gen poud elevasyon an ladan l, kounye an la, mwen ap brase l avèk yon kiyè bwa. Mwen pa itilize machin nan ankò paske li vin twò di pou machin nan. Ok, men pat mwen la ki sou tab la, men ni nou wè kòman l ye. Kounye an se ak men m pou m manipile pat la paske l ap rive yon degre ou p ap ka brase l ak kiyè bwa la ankò. Kounye a m pral woule pat mwen, sa se woulo m, m ap woule pat mwen, m te pase farin sou woulo a jis pou l pa kole. M ap bay pat la yon fòm won, epi m pral koupe pat mwen pou m kòmanse montre nou kòman m ap fè kokiyòl la. Ok, men nan dimansyon m mete pat mwen an, ou menm si w renmen l pi mens ou ka fè l, si w renmen l pi pwès tou ou ka fè l. Mwen itilize sa pou m koupe pat la jis pou m fè fòm kokiyòl la. Nou wè kòman m ap koupe pat la avèk li. Ok mes amours, men pat la la m fin koupe. Kounye a, m pral itilize yon ti bouchon, yon bouchon boutèy oubyen yon kèlkonk pou retire mitan. tan ladan l epi pou fè fòm kokiyòl la. Nou wè kòman mwen retire l la byen fasil, men ni. Mwen mete l akote epi m ap fè menm pwosesis lan pou tout lòt yo. Men lwil mwen ki sou dife a la, kounye an kisa l ret ap tann, lwil la cho, l ap tann kokiyòl la. Pa bliye lè w ap fè l, pa mete l nan lwil ki twò twò cho, jis pou yo pa sote. Kite yo pran san yo pou yo ranmase yo, pou yo kwit, pou yo byen jòn sou dife a. Kounye an la mwen mete premye kokiyòl la, nou wè kòman lwil la ap bouyi, mwen mete bon ti lwil pou kokiyòl mwen byen byen fri mes amours. Kounye an la yo gentan jòn epi nou wè yon ti piti akote sa se pou m kòmanse goute, pou m kòmanse enjoy mwen mes amours. Kokiyòl la santi bon, se pa jwèt. Al eseye wa banm nouvèl. Men kokiyòl la la ki fin fri, m fin fri tout. Mwen mete nan bòl la, mwen pote rezilta a pou nou. Ebyen mes amours, se tout ti videyo sa m te pot pou nou, n ap wè ankò nan yon lòt videyo. Bye!